Kòman w ap kapab pirate yon WhatsApp a distans? Kòman pou gen kontwòl WhatsApp yon moun a distans, kèlkeswa kote moun nan ye a, kèlkeswa nan peyi moun nan ap viv la, menm si nou pap viv menm kote, w ap kapab gen kontwòl tout sa moun nan ap regle sou WhatsApp li a distans. Kòman w ap kapab fè sa? Ebyen, w ap kapab jere tèt ou aprè w fin gade videyo sa. M ap mande w, ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye pataje videyo sa, kite yon grenn like epi kite yon grenn kòmantè tou pou di nou jan travay sa li rive sou ou. Si se pou premye fwa tou ou tonbe sou videyo pa nou yo, ou potko janm abòne avèk chanèl sa, anba videyo sa w ap wè yon bouton tou de wouj ki make s'abonner. Li kapab make subscribe epi li kapab make nan lòt lang tou, yon bouton wouj, w ap peze l. Apre sa w ap wè yon klòch, aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout. Lè w fè sa, se yon fason pou lè m poste lòt grenn videyo ankò pou l kapab rive sou ou an premye. Jan m sot di w la, kòman w ap kapab pirate WhatsApp moun nan, se yon bagay ki trè fasil, kèlkeswa peyi moun nan ye a, w ap kapab pirate WhatsApp li a trè fasil. Ou pral nan Play Store, ou pral telechaje yon ti aplikasyon ki rele Parallel Space oubyen Parallel Space App Cloning. Mwen menm mwen pa tèlman fò nan anglè, mwen di nou sa, nou wè aplikasyon an la, n ap telechaje l. Ok, n ap peze enstale, nou fin enstale aplikasyon an sou telefòn nou. Apre sa, n ap peze ouvri oubyen open. N ap mande a chak moun k ap gade videyo sa, pa bliye kite yon grenn like epi pataje videyo a. Pa bliye abòne tou. Kite yon kòmantè tou pou di nou kòman travay la rive sou ou. E si gen yon bagay ou pa fin konprann, ebyen, w a kite kòmantè a, ebyen, n ap kapab ede w. E n ap kite aplikasyon an li menm e telechaje sou telefòn nou. E aplikasyon an fin telechaje la, epi n ap peze open. Telefòn pa w la kapab make ouvri si an franse li ye, n ap peze pati ouvri sa, make open nan, epi l ap voye nou la. N ap peze anba la, pati sa ki make agree and continue. E m deja di nou m pa pale anglè, m pa fò nan anglè. Nou peze li. Peze continue anba. N ap wè kote ki make continue an, nou peze li. Kote ki make allow, nou peze li. N ap ba l aksè, allow only. Nou peze li, allow toujou. Oubyen hello, m pa konnen. Nou peze li. Lè l vin rive nan pati sa avè nou, n ap peze start. N ap start aplikasyon an. Nòmalman la, n ap dekwoche tout aplikasyon sa yo wè kwoche a avèk tikèt ble yo. Tout aplikasyon ki kwoche an ble yo, n ap dekwoche yo. Apre sa, n ap fè back nèt. Kounye a nou pral chèche WhatsApp paske nou pa jwenn WhatsApp pami aplikasyon sa yo la. Kounye a nou pral chèche aplikasyon an nan pa, nou pral chèche aplikasyon an sou telefòn nou an. Nou rive sou li la, n ap teke dwèt nou sou aplikasyon an ki nou sot telechaje a. Nou teke dwèt nou sou li. Epi anlè nèt la, kote w wè k make Parallel Space anlè nèt la la. Nou teke dwèt nou la. Epi nou wè yon kote la li vin make pèmisyon, epi nou wè yon kote make asepte, aksepte, epi n ap peze aksepte. Epi gon kote w ap wè gon ti sin plis ki parèt sou bò goch la anlè a, ki make Add App. W ap peze li. Kounye a la w ap dekwoche tout aplikasyon ou wè ki gen etikèt ble yo. Gen etikèt ble yo. W ap kite sèl WhatsApp. Men si WhatsApp la pa kwoche, ou menm w ap kwoche l. Men tout lòt aplikasyon ou wè ki kwoche yo, w ap dekwoche yo. La m rive sou WhatsApp la, mwen kwoche WhatsApp. Epi m ap chèche pou m wè si gen lòt aplikasyon ki kwoche tou, pou m dekwoche yo. Paske se yo sèl WhatsApp m ap bezwen la pou m sèvi. Ok, mwen pa jwenn lòt aplikasyon ki kwoche kounya la. Nou gade la, nou wè se sèl WhatsApp la ki kwoche avèk yon tikèt ble bò kote l. Yon etikèt ble bò kote l. Epi nou ale anba nèt kote ki make Add to Parallel Space. Nou peze pati ble ki anba nèt la. Pati ble sa ki make Add to Parallel Space. Epi li vin ban nou pati sa la. Lè n rive nan pati sa la, nou wè WhatsApp la la li parèt. WhatsApp la parèt, n ap teke dwèt nou kote wè WhatsApp la parèt la. Bon, e la, se la nou pral jere tèt nou. Se la pou nou mete nou pi atantif, pi konpreyansif, pou nou kapab fè bagay yo jan m pral montre nou la. Lè w rive nan pati sa la, ou fin antre sou WhatsApp la, li vin ba w paj sa. Se la bagay yo ye la. Se la pou mete w entèlijan, pou w kapab pirate WhatsApp moun nan. Pati anba ki make ekri and continue an, ok. Oubyen m pa konnen. W ap teke pati anba sa w ap gade a la. Anba nèt. Agree and continue. W ap peze l. M pa konn si m byen pwononse l, mwen di w deja m pa pale anglè byen. Ok. M peze l. Bon, la, men bagay la la. Men manman penba la la. Se nan pati sa la. Ou pral regle tout sa w gen pou regle yo la. Kisa w pral fè? Ou prale kote ki make United States la, w pral chèche. Ou pral chèche peyi moun nan ye a. Lè ou chèche peyi moun nan ye a, lè w rive sou peyi moun nan ye a, w ap chwazi l. Ok, m kapab pran Repiblik Dominikèn, m peze Repiblik Dominikèn. Kounye a la, pa gen pwoblèm. E kote ki make phone number a, ou pral mete nimewo telefòn moun nan. Lè w fin mete nimewo telefòn moun nan, e yo gon kòd yo pral voye bay moun nan. Kounye a ou pral mete bon may sou moun nan pou di moun nan ou gon kòd, ou gon bagay ou t ap fè, epi yo voye yon kòd pou li, gade si l wè l, voye l ba ou, w ap bat pou konvenk moun nan pou l voye kòd la ba ou. Lè sa w ap antre kòd la nan pati y ap di w pou antre kòd la aprè w fin mete nimewo a. Depi w fin rantre kòd la, monchè ou deja gen WhatsApp moun sa nan men w. Kèlkeswa mesaj moun sa resevwa, w ap resevwa l tou. Lè sa w ap gen kontwòl, w ap gen kontwòl WhatsApp moun sa, kèlkeswa kote li ye a, nan ki peyi li ye a, san pwoblèm. Ala m espere ke nou konprann sa m di nou an pou nou pa fè erè. E si nou ta gen yon bagay ke nou pa fin konprann tou, e pa bliye kite yon kòmantè tou. Epi mwen menm m ap kapab ede w. Mwen di mèsi avèk chak grenn moun ki t ap swiv videyo sa, ki bezwen konnen kòman pou yo pirate yon WhatsApp, ebyen videyo a li rive sou ou. Pa bliye ankò abòne. Pa bliye kite yon grenn like pou di nou kòman ou apresye travay la. Ebyen a la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl, pi bèl videyo. Tchaw!